Gro nouvel, mounan myo, bienvin, se sou tak 609 ou konekte ne pot kote ouye depi ou se Haitien ou dwe kont tout sa kap pase an Haiti kou al ekranje. Pabriye abone, komante, laike, pataje videyo apou travay la kapab avanse zami pa ou fuko. Se tankou yon kout kouto, chak gren Haitien resevoa ki fe yon mal an pil. Ou pa kapap pe le ou fin gade videyo sa. Ebyen, Nantan non non lontan, l'eglize ak l'ekol, setet de institisyon tout moun te respekte empil-empil. Medan matmoazelze mensyo, menm janti poveb kreol la dil, devan port toune de yekait. Ebyen, eh yeswa, li te enviroun neveur poden servis adorasyon ap dewoule, nan l'Eglise Adventiste dikiniyan, bandi debake a groz am fon fwa, san ba revizaj yo vin kidnap e moun poden servisa at ap dewoule onlay. Se gospel kreyol, ministri ki responsabli, pasteur ki te souchea, se pasteur o delus estime, bandi yo soti ansam avek. Kat moun nou pral viv koman, sevi sa tap de ou le de la tet opye, ki sensasyon ki tap degaje an dedan, e non selman sa tou ki mesaj kache ak tout male ki genye de ye zak sa. San nou pa bli ye gwo batay, an te bele ansam avek baz krashe di fe, e bie bal kontini ap chante poto poto bidibidiu, touche legeyman, sa vle di pa tro for. Rale ti ches ba ou chita konfotableman, mpral botri potay yo nan bonti mamit. Bonjour, monswa tout moun, kouman nouye. Ankan an lot fwa nabdou mersi. Mersi pasko fè n konfians pou nou informe ou, e mersi pou fidelite ou ak pasyans ou. Mersi pasko like, mersi pasko abone, e mersi pasko pataje videyo a sa fè nou plezi anpil anpil. Ankon yon lot fwa sou fèk ton mè sou chanel la, pa ezite aktive kloche notifikasyon pola, pou la pou pa rate oken videyo. Se zami pa ou foukou. Yan nou te ge chans prezante ou yon kont, kont sa ki se mwen isi mwen la Frans e bi repons lan se let. Mè nouvo kont ou ap genye e pabliye komante pou ki te repons pou la. Krik krak, gwa papam andan, babli deyo. Gwa papam andan, mè babli deyo. Pa ezite, ki te repons pa ou la, nan komante ya, sa ap fè nou plezi, anpil anpil. Menan matmazèl zè mensyè, situasyon an difisil e m pa kache di ou bagay yo komplike nan peyi da iti pwiske koun ya se ande dan l'eglize, bandi rentri a goz am fon fwa, vin kidnap e moun. Donk, pa kache di ou depi eswa an pil moun se malet ki yo ap fe pou yo vire, pou yo kite peyi ya pwiske bagay la komplike peyi ya vin evivab tout bon vre. Men fok nou konen tou dosye dete de te vit machin nan m. la nou kapabo we konsekansan paske imediatman vit machin mpa katente nan san sa tout bandi paret vizajeo kom si se rien ete bonjou ap gade ti jenonan non, jos pou lop ande dan l'egliz la kouz amni nan men servis sa tap deroule e se gospel kreol ministri ki responsab e, e, servis sa chak soua yo toujou organizel tout adventis toujou e, online ap gade eme moun ki pa adventis tou moun ki fanatik gospel kreol E menm sou pat fanatik gospel kreol Depi se bagay bonje Ou ap toujou fon ti kout piye Ou kompren samzou la fon ti procheje Ou ap pou gade paske nan parol bonje Pa ge limit E non selman sa tout Depi se kote gela priye An pil moun pat bezwen konen Si ou te tel relijon A si ou pat tel relijon Ebyen tout moun vin tan de parol bonje Sak ap di nan bibla Ebyen menan matnoazel zemensye Sak pase yeswa Li bay tout moun tet fe mal E mou pa kache dou Tout moun yeswa dormi ensemble avec stress et même si ou pas des téléphone, même si ou pas sur Facebook, même si ou pas connecté avec aucun réseau social yo et eh bien ça qui passe ou pas capable jouer au monde ou, mais ça qui passe dans dikini dans l'église adventiste comme nous qu'on est dikini lui-même, c'est base l'église adventiste c'est là qui gen. et gros l'école, gros bâtiment, c'est là comme si était capable dou centrale, l'église adventiste là lui-même li, même, li chita. Donc mesdames, mademoiselles et messieurs bandi sa yo arrivé sorti ensemble avec quatre moun pasteur ya, et jeune homme qui t'a chanté qui t'a fait lead ensemble avec demoiselle là ensemble avec pianiste là parce que moun qui t'a joué yon piano en dedans tout donc premier moun qui passe sorti ya c'est pianiste là parce que les gardé deux jeunes hommes yo gen moun qui fait connait c'est trois m'a vérifié. pour nous c'est quatre moun pour pipiti parce que Je nom ki pase entria la nap gade vizaj, nap wè ligon wè la nan zioli konti jan pi semp. E lot ki pase sotia, an pwomya, se ke li mem ligon loup nan zioli ki pi gose. Je nom sa egzatman ki te sou pya noua ki tabjwe. Me demwazel sa nap gade, a tou son demwazel ki pa vive sante toutan paske son moun ki fe opresyon, dok an epot ti chok kavowe lale, dok nan san sa ge gwo panik, gwo ke sote kom moje kon fè tout bagay, paske nan service, c'est service mon Dieu au tabac, et puis, y'a des choses qu'on passé, donc, en pile on a posé tête question tout pour dire, est-ce que c'est pas la fin du monde, comme nou nous connaissons nous, pour gens qui connaissent les prophéties, moun qui connaissent Daniel, bien, qui lit les livres Daniel, Daniel, bien, donc, nous sommes tu e debi kad neza nou kapab konen ke nou egzatman nan zotey la. Sa ve di nou nan fe tan. Donk nan san sa, medan madmoazel ze mensyo, sa kapase nan peyi da iti jounen jodi ya bien ke siti asyon an pa jom, tro bon pase sa, men bagay la vreman degenere e le santi kri. Donk nou pral eseye vive moman pou kapab kompren na p komanse depi le servis la. Te komanse ya nan ti video sa, e jisk aske e aksyon sa, vin m pase pou wè ki jan neg pa borisit a lez pou yo debake an de don l'eglise e, e yo konen ke servis da adorasyon an fèt onlay dok si yo ka debake an don l'eglise kon sa pandan servis o adorasyon an fèt onlay en konen ki jan di ki ni kote base l'eglise Adventiste la e a li vast dok, an pil dok nan san sa kesyon ka pose eske pa diyen sekirite Ou bien, nek sa, san dal te kache, kan men moun nan pa kapa konen, kan pou sla biye, paske sil ka antrevi nou fon aksyon kon sa, e souman, se ba li menm sol ki fel, e moun ki ten an lèk lisa ki tap e organize servis de adorasyon, souman, yo pat kat selman. Dok, de tout fason, an suiv, an reviv mouman pou kapa biye kompran, nap komanse depi le servis la li menm, li te derape pou jiska skè aksyon sa pase. On faux non, faux difficulté sa a les difficultés à montrer au grand de bon Dieu. Ou est maladie ou yé ya? Yeah, faut, faut, et là, dans nos bras, l'ouest, l'on puissance, bon Dieu, ou a servi ya. C'est les chaînes, nous yon kassé, ou bon Dieu, nous yon grand. C'est les maladies, nous yon guéri, ou est bon Dieu, nous yon tout puissant. C'est lorsque les chaînes yon tombé, nous yon tout yon tout boutou, c'est l'éternel qui tout. C'est les persécutions, nous dis, aïe, que bon Dieu, c'est l'éternel qui est Dieu. Le nom de Jésus est si doux. on nous chante le nom de Jésus est si doux. Ou même avec sur live là, vous nous en monter, vous nous en Parce que y puissance pour craser persécution. a puissance pour craser maladie. Agifou. Ou même qui sous live là, mettez nous, mettez nous, mettez nous. puissance à soit. la bonne nouvelle. Mon Dieu! Une puissance pour craser Satan. Une puissance pour craser mauvais esprit. des puissance pour craser maladie. des puissance pour craser découragement. Des puissances puissance pour la craser persécution? des puissances puissance pour craser haine? des puissances puissance pour craser jalousie? des puissances puissance pour craser découragement? Qui Gepi est bon Dieu? Qui puissance? C'est le droit de Dieu pour va le frapper par la foi. Nous croyons que le bon Dieu pour le frapper. Mais vous êtes aussi au monté. Vous êtes non, vous monter Vous en bas de la live là. Ou même sur YouTube là, mettez non, mettez non. Ou tout le monde qui est malade, mettez-le. qui est persécuté, mettez-le. Et n'a pas chanter le nom, le nom de Jésus, est si doux. Le nom de Jésus est si doux. Nou kap ap wè, servis la ap déwoulè normalman. E pi, rapidman, nou wè premier moun ki yon ti jan an chatmèd ki koure anvan, se jenom nan. Jenom nan antre, bo kote pianis la. E pi tou, demwazèl la, malgre sa, e bi sak pase l stil konti ni ap chante. Pa, e la pa fasil nan, pas te ali mèm li djons kampè nan mi ya. Parce que, lui, compris comprenne sa cap passé parce que, g'on bagay cap-vini en face, ou, sou t'es déjà qu'on est, pile, moun qui papeait coulève, vous m'y bien nous. Mais, moun n'a qu'on sautait sous coulève, là, qui fait le courir, Je n'ai jamais dit, a pas gardé réactions, hein. Gardez qui j'en bagaille là-passe, parce que, moun y'a gué, moun qui t'a tout pété courrier, là, m'oué, mais, j'en situation présentée devant, là, franchement, ou pas ka courir, ou obligé de camper pour assumer, ou obligé de camper pour prendre. Donc, quoi que ça, ou ça est-ce sa cap-passe, hein? pi anis nan pa wè, li pa konè. Paske li stil kontinye apjouè, epi demwazèl la mèm, la bèsè, pasè pa yon kote pou kachevri, la bèsè, e non sèlmen sa tout, li kontinye stil apjante, pasè te a kontinye apjante, tansè ke lòt jenom nan li mèm, li geta deplase la li. Esko pa imajin ou gen moun ki te kapab toutonbe kriz mèm mouman? Se pa bagay ki pase fasil nou, pou wè, Moun bandit Azam en dans l'église pour venir faire kidnapping. Bagaille est arrivé dans la dernière phase, là, mouche l'état. Donc, dans ce sens ça. c'est vrai que réunion sous réunion a multiplié pour mettre la sécurité de nos pays. Mais go pour nous pas ignorer, tout mesdames, mademoiselles et messieurs. Bon, Jésus, nous comptons ça. Donc, je dis nous, si nous pouvons faire ça, dégagez-nous, acceptez Jésus, parce que malgré tout ça qui a passé sous terre, quand même... yonjou fo Abraham 17 a se paske kanmem vre sekirite a vre la pe a se nan me bon djinasyel la liye nou tout kon sa men gede bagay an tanke moun ka viv sou te a gede bagay fok moun pa pran an tanke yon nasyon paske jounen joun di a bagay sa ki pase an de dan l'eglize an Haitia mba di li pata ka pase nou lot peyi nan men li pata paret kon sa paske imagino pou bandi rentre zam li nan men sankagu le jos yon kepi nan tet li epi l debake Donk, maten la, ki desisyon e eh miye instans konserni yo aprenan pe ya? Donk, souvan la moun dim instans konserni, mdouj wap dil, ki eski instans konserni yo? <laughs> Donc, m'oblige j'a itilize ti mbosan Madame, mademoiselle, zemesye pou mdi Kisa instance konsenneyo Abdi nan peya Kisa mouche l'Etat abdi nan peya Kisa moun ki responsab pou Asure sekirite popilasyon Kisa yo abdi nan peya Paske si nou yivou mou mwen men la priyen Pakal la priyen an pe Dok nan sansa, nou tout pral oblige Ab fui, ap kouri kite peya Bien ke pa goun kote sou la te Ki se vre pa goun kote Ki gen la pe vre sou la te Men o mwen ou kapab dit ou jouen yon yon ou parce que franchement mesdames mademoiselles et messieurs si jésus christ tout obligé sauver c'est c'est ça ouais c'est samedi parce que l'enfer nous an nous parce que imaginez si en dedans l'église pou ne pas peur crainte franchi yon action ça et ou même qui en dedans la kai, yon ka de devant la et barrière pas difficile non est-ce que nous comprenons ça Pas gagner qui vient difficile là et pas gagner qui est impossible avec ça qui a passé jour et jour. Donc, longtemps, tu es capable de dire, son pasteur qui a passé, son monde a sauté l'église, bon, raconter notre histoire. Je pense que l'aime et puis, où Et l'église adventiste, c'est pas... Il a pas souvent fait, qu'on voit gens, l'église protestante fonctionner et jeune tout le temps et veiller, tout ça. Donc, il a pas vraiment fonctionné comme ça. Mais... chak fè mwa yo toujou fè e vey de nwi. Toujou kon sa, toujou kon vey de nwi, chak fè mwa. Fè e kon sa, e pi yo kon fè 2 a 3 jen tou, e pa da mwa, parce ke yo kon selon la bib, jan ke yo defini jen nan, son bagay ki si spesyal, e bon jen nou we a, parce ke bon jen son bojè ki gen lòd, dok se pa tout lè, sou sentou pa pre, e pa, ou pa ka fè jen, e sak fè mwan toujou diyon moun, Ou pa ka di m wap pase chèche m pou nan lan jèn. Kwa m wap pase chèche m pou nan lan jèn. M senti nan m wap bezon plus priye, m senti m dwe jènè, e biye m ap leve man lan jèn. Ou pa ka di wap pase pre m pou nan lan jèn, nan. Fwa m ta pale sa avoy pou men m w gen problem pou nou ale. Fwa ok m kalman don bagay. Dok se kèw ki pou tou chose, senti ou senti sa pou leve man lan jèn. M wap pase chèche m pou nan lan jèn. E non selman sa tou, m ka deside jèdi laka e mwen son si bakonè. Mase ge de bagay, ou bezo nan me bonje, doke se sekretman, e lan chanm ou rete, ou gale potou, ou sanktifyo, mande pa, donk ou mande man zamdou la, e pi pou mande bonje, sa bezo. Donk, sa ki pase, pou moutre nou puysans l'eglise te genye, nan tanon tan, menm bon chanpou el pat ka kampe, menm moun kapra le zam pat ka kampe, e pi... vey de nwi fini, e gon gran moun ki pat deside re te fe. Res bout nimi te la, ande dan l'eglise la, li deside entre la ka li, pasko koni an pou vens, moun yo toujou, gen aktivite yo pou yo alejere nan matin, e leotan de aktivite ap komanse depi 3 et 10 matin, dok, 4 jou gen tan klok, gen tan sou dep, yo, ou pral nan jadon, pral nan plante pom de te, <laughs> ou pral nan plante zon, yo, bon, ou pral nan plante chou, sa, se le bon vie tan. Dok, Mèdam matmazèl zè mèsyè, sak pase, ebyen, eh fò y ap soti l'eglize, ebyen. Eh la vantre lakay li, mè nou konè. Nan zon inè de zè di maten, se lè, tout boni chanpouèl, apren mase pakèt yo pou y rentre lakay yo, e non sèlman sa tou, fò y rentre avyen, fò y rentre an bagay, vase, ou baka rentre demè vide. Yo kontre fò y asemble yo tabral fel malvezan, koun ya la, sak pase. Fò y amache lal lakay li, et puis c'est dans deux mains, mon voisin qui dit oh voisin quand on t'absente tout est que toute mon habit en blanc s'arrondit sans m'avoir il dit mon en blanc il dit moi même quand on était où voisin oh même quand on était quand on était où moi même là quand même des papa pas de sortir il dit oh fait ça mon voisin y est soit on contrôle tellement que mon habit en blanc sans m'avoir oh on sort que mon déo ou bat-il moun piti, non, vrai. Ou, ou bat-il mon piti. Donc, ça fait mon cadeau, on va gagner comme ça. C'est parce que mon nan tout, l'idée de l'activité, elle doit être dans le même jour, soit ça. Donc, mesdames, mademoiselles et messieurs, c'est pour me dire, mon qui l'église, mon qui a prié, bon, Dieu, c'est pas mon qui a attaqué comme ça. Nous connaissons le clair et... Ve se sa ki di, l'ange de l'Eternel kamp otou de se ki le krey, il les anrache ou drange. Malgre tout sa kap pase yo la, bo diye stil toujou gen jel sou peyi da iti, baske mpa kwa nan moun lan, gen moun ki priye plus pase a iti. Franchman, baske nou fe 3 jou, nou fe 5 jou, nou fe 50 jou, nou la priye, nou la priye, nou la priye ankon pou nou mande proteksyon. Me, Pa bliye menm la bibi sa ki dou fok ou priye ya. Men li dou veye e priye. Gede risk ou pa do we pren nan la vi. Ou i wap se vi bon die vreman. Men gede risk ou pa vle pren. Ou pa do we pren sa ve di ke lem di risk la. Sa ve di ou pa do we mette bon die al ebrev. Donk nan se sa menam matmazelze mensyo. Sa ki pase an de dan l'eglise la, se pon bagay ki pase deyo, se pa moun ki te soti deyo, ki tap gal fè servis, ou biye ki tap soti nan servis. Paske sil te non lè ki te ta, nou tap oblige rete an de dan l'eglise la. Men si, se an de dan l'eglise la, yo rentre, yon kote ki sef, yon lakou ki si vast, e non selman sa tou son servis kap fè an de dan l'eglise la, pou nou aksyon pase konsa, se ke bagay la santi kri. E, mpa kache dou, Dans ce moment-là, il y a plein de gens qui sont frustrés en Haïti, à l'étranger. Ou peut-être parce qu'il y a des gens qui vivent dans le pays d'Haïti, dans ce moment-là. Les gens qui ne parlent pas de femmes douces, c'est gens qui créent des choses-là. C'est eux qui sont pas mecs. Et même eux, ils sont obligés, parce qu'ils ne sont pas conçus comme la police, ou l'autre, soit disant, l'instance concernée, qui a débarqué sous les vignes. Donc, nous, clairement, je nomme la parole, je dis mes visages, mais on a allé, 200 fois, on a allé, et puis sans faibri, et puis sans so tendir. yon yon desan, yon manche, pi, si yon man se pa li sel, se li ki paret figil, donk se li ki pi bra, fonske, dosye kidna, pi nan nou sonje denyeman la, yon te pren yon gro, chef, an dedan, e, l'Eglise Adventiste, li men yon te pren lansam avèk, tout pitit li, e bie, jounen joun diya, se pon sel, se kat, yon rentre, an dedan l'Eglise, yon pren, donk, kèsyon kap pose, eske nan jou kap vini yon la, yon pap jons debake nan l'Eglise Eske nou kompren ki jan sityasyon ay? Eske nou kompren ki sa kap pase nan peyi da iti? Donk, sou wap vive, se bon dje kap gado, e se si sou soti, non selman ou fin brye, ou kwen nan bon dje ou ge la fwa, ou kwen ke ou kap ap entre la kayou, men, entre ya ha, ou oblije di, jesi ou devam de, ou la brye, ou soti, men, wap, men nan ou gon dout, se selman nan ou ke ou gon dout ou di, m, De toute façon, si mettre pays au si bandit parce que, franchement, contrôle la vie ou pas dans mon seulement. Oui, c'est bon Dieu, et qui a gardé garder pays, c'est bon Dieu, ou là prière sorti, mais ça qui a passé en dedans, l'église, je ne n'a demandé qui, -ce qui ça arrivé est-ce que c'est pas dans la dernière phase-là, est-ce que Haïti arrivait pour le délivrer, parce que nous, qu'on est tous, puis fait noir, c'est les salles bras le jour, mais j'en sais pas si, à mesdames, mademoiselles et messieurs ça fait nous réfléchir en pile pour que nous comprenions dans quelle situation que nous vivons. Est-ce que toute l'église n'est pas obligée de le fermer pour dire tout le monde, rechite à la caillou pour la Est-ce que l'école n'est pas obligée de fermer pour dire l'école, ça pas fonctionne pas encore dans le pays d'Haïti Est-ce que l'autre, toute l'église n'est pas seulement l'église adventiste Donc, Eske travay pa pral oblije feme pou di tout moun rechita la kayo? Men yon bagay ki pap jame feme rele krey, boat kote yo, boat de nwi, dok sa yo, yo toujou bezwen moun nou kon sa. Dok nan sens sa, eske nap livre pe ya bay bandi, tandike nou tout chita, nou ge tet fe mal, nou stresse, nap plenye, nou pen, nou ge tout problem. Jounen jodi ya, sityasyon ke chak haisyen ap viv se ke, nou pa ka proteje tet nou, l'eta pa ka proteje tet nou. Sak pase jounen jodi ya, se te ka nan pale l'pase. E se ta pou mbel ek zapou, pou mbyen di. Paske la, brata ap nan jeotou. Se paske nou ge grozaman sama ave nou ki fe, nou pa deside mette sekirite nan pey. Nou ge pouvoa, nou ge taktik. Ke tout sa ki kote nou, ki empèche nou avanse, elimine yo. Paske, on pe pa kap soufri nan eta sa. Mwen jè, pou mbyen di nou, son moun anvi goute, e lan fe, vin nan pey da iti nan mouman. wap kompran ki sak l'anfer. Paske, janm doujou dil l'anfer sa, ge le yi sou la te ali. Paske, san ap viv jounen jodi a, medan matmozelze, mesyou, se pou bagay ki fasil du tou. Sak arivo nan peyi blan, ou ge bil pou peye, ou le vo al travay, wap kouy mou te kouy de san, wap di la vi a di. Men, an nou pran peyi da Haiti pou nou kompran biye. Ou pa gen travay, Lorson ti pou albrase la avou, e eh miye, sak pase, yo imagine ou kon gen degouden, yo kidnap ou. Sou gen degouden an tou, ou oblije ap vive ou ap kache. Paske, ou pa vle person konen sou gen degouden, miye ke se ouk travay avik prop kouraj ou, bon tiye bon la santel bon, intelijans pou travay, ou travay ou gen kob la, ou pa ka di, e, eh, mge dis, mge dat. Koto pral wase pou fe yo? Fe respon nou madame. Ou pa ka si ki le, joun vle non peyi? Donc, pou ki sa nap viv, jaz di nou egziste nou fin. Donk, mèran matmansèl zè mèsyè kounya, nap antre nan dosye belè. <laughs> Donk, tout ye swa la, se te gro kou d'bal ki ta pe chante sou belè. Donk, on ete goun ti mat che, ti mat zan mitay. <laughs> Paske yo pato wò lwen, e, mm -hmm. bas krashe di fe, barbekyou vou, neg belè, ebyen. Set moun getan tombe, divers lot blese, e informasyon ki a arrive, je nou se ke barbecue sanble blese. Troucher lejèrman. Donc, toujours été connecté ensemble avec nous parce que nous n'avons pas cherché, n'avons pas continué à bousquer toute information pour sans force côté, pour nous porter pour. Merci parce qu'on t'a suivi avec attention et merci pour fidélité ou ak patience ou mwen pralé. M'apkite ou n'abra pas pa bonje parce que c'est lui-même, c'est lui qui est capable de protéger ou ba ou la vie ak la santé. Pa blie et toujou prier avant sautie et non seulement sa tout ou rentrer ou prier. Pa renblie, recitez L'Eternel ap kombat pou fok ou gade silansou. Lan zanj bondye, kap e bakote ou, lap veye sou ou. Sil si pa baye pase, pa ganyen, ki kapab arive tou che ou. Kwa nan bondye e kwa nan tetou, kontinye avanse. Kwa ke peyi da iti, nou ge poun ralonsou fonjou. Pye ke bagay yo difisil, men konen solisyon an, se nan men bondye liye. Veye priye. Mèdam matmoazèl zè mèsyè, nou pa mse foukou, mwen te kontan pase mou mwen sa ansan ma veyo. Bojou bojou a tout moun nap kwa zi nan lot videyo. Ou revoar. Mwen ramase paket mwen, koz abitan pa mize la vil, mprale. Mè, map kito nan bra pa pa moun je, paske se li menm sel ki kapab proteji ou, ba ou la vi ak la sante. Bojou bojou a tout moun nap kwa zi nan lot videyo. Ou revoar.